Medam, mesye, e nou twouve nou Foujòl pou twazyèm sòti, twazyèm jou e netwayaj nan vil Kap Ayisyen, kote ke nou twouve n sou boulva Pit Frans lan, ke travay la ap kontinye pou l kapab antre nan vil la. Donk, nou kapab konstate byen bonè, jèn yo te deja nan lari ap travay. Sof ke jiska mentnan nou poko konstate prezans lamèri. E nou nèk wè jèn yo sanble fatra yo. Lamèri ta dwe ap pase e ba l baskil pou e ta va ap pran fatra pou ta va bay, men jiska mentnan nou poko wè prezans lamèri ke n ap mande lamèri pou l kapab pase prese prese e vin jwenn jèn yo e vini pou n kapab leve fatra yo nan lari a. E lòske jèn yo fin sanble fatra yo, donk yo pa ta dwe rete atè a ankò. Donk ke lamèri degaje yo pou yo kapab voye materyèl, voye baskil e bako pou kapab leve fatra yo atè a. La, jèn yo ap fè sa ke yo menm yo kapab. E si n ap gade, e si n ap gade espas ke jèn yo pase deja, nou wè espas la trè bèl. Donk anpil travay, anpil efò ap fèt. E donk yo al depoze yo pi devan pou yo fè pil yo pou lamèri ta pase e vin ramase yo. Donk lamèri, e nou swete ke nou pa pran tan, nou pa pèdi tan. Se ede jèn yo ap ede, e tanpri vini pou n kapab fè swit nesesè yo. Tanpri vini pou n kapab fè swit nesesè yo. E si n ap gade, bò kot la, bò kot la, sa, jèn yo p ap ka rive fè l. Donk, y ap bezwen bako, y ap bezwen lòt materyèl ki pou fè l. Donk, ke lamèri kapab vini avèk materyèl lan, fè demach yo oprè de TPTC pou kapab mete materyèl yo disponib pou kapab vin fè kot la. Paske sa a se gwo materyèl ki ap bezwen pou kapab fè li. Men antretan, jèn yo ap fè sa ke yo ka fè avèk mèg mwayen ke yo gen nan men yo, y ap fè sa ke yo kapab fè. Donk, ou menm, biznisman sa w ye a, ki vle kontribiye al retwouve jèn yo, e al vin jwenn jèn yo, e pou n kapab sipòte travay la yon fason pou, e non sèlman yo fini l pandan jounen an e kontinye travay la pandan lòt jou k ap vini. Donk, li mande sipò, fòk nou desann vin sipòte yo, vin akonpanye yo nan travay la. La n kap gade, jèn yo ap travay, y ap enjoy yo, donk se yon fyète pou yo, se yon fyète pou yo, pou yo kapab kontribye nan netwaye, nan pwòpte vil yo, lakay yo. Donk sa se byen. E lòske lajenès enben li menm li reyini, rasanble, sa vle di anpil, anpil bagay. Chè, pou yo vini ansanm avèk dè fòmatè pou nou, pou kapab fòme jèn yo, lè yo gen fatra tankou bagay plastik yo, kisa yo kapab fè ansanm avè yo olye se nan lari a yo jete yo, sa vle di se sa n ap mande. Ou konprann? Nou pa gen, nou di nou pran 3 jou. Men depi nou jwenn sipò, nou jwenn ankadreman, nou la pou jiskaske nou jwenn yon solisyon dirab. Paske objektif lan, se pou nou pase yon Nwèl Okap pwòp. Se sa ke nou anvi. E pou nou toujou kontinye ansanm avèk pwòpte a, pou vil la ka rete pwòp. Paske li te pwòp yon lè deja. M panse si nou gen volonte, li ka toujou rete pwòp jiskaske tout bagay ok. Alò, nou wè te gen yon rankont ki te fèt nan lamèri, kote ke lamèri te deside pou l te di l ap vini retwouve nou. Èske yo poko vini? Bon, nòmalman, la, espesyalman majistra Angie, li te vini sou lè lye yè pou te kapab rann nou vizit de travay ke n ap fè a. E nou te gen yon rankont ansanm avè l vrèman. E nou kapab remake gen seri de bouwèt tou nèf ki la, pèl ansanm avèk de bale tou nèf, se lamèri ki sot voye yo pou nou. Lamèri ban nou 5 bouwèt toujou, yo ban nou 10 pèl ansanm avèk 10 rato pou nou ka travay. Se rezon sa ki fè nou kapab wè malgre efektif la minim jodi a, pa rapò a jan l te ye premye jou a ak dezyèm jou a, men nou travay pi vit jodi a paske nou gen materyèl. Sa vle di m panse si lamèri te rejwenn nou deja depi nan premye jou a, lè konsa nou t ap gentan byen lwen. Et qu'en est-il de matériel bako, de baskil pou ta va ranmase fatra yo ke nou sanble yo a? Kisa yo di nou pou yo? Bon, nòmalman, lamèri di nou, pwomèt nou ke nou mèt sanble fatra yo, paske lè nou fè tipil tipil la, li pa two bon. Se sa k fè nou kapab konstate brouèt yo ap pran yo pou yo fè yon sèl pil yon kote. Yo di osito ke nou fin sanble tout fatra yo, nou mèt rele yo, y ap voye bako ansanm avèk, kòman yo rele bagay sa, baskil pou nou ranmase fatra yo. Ok, nou konstate gen anpil lòt sektè tou ki deside enplike nan travay la, men èske yo retwouve w deja, tel est le cas de Kola Couronne, Madam Bertrude, èske yo vin retwouve nou deja pou kapab avanse avèk travay la jan l ta dwe avanse a? Bon, nòmalman, Kola Couronne, nan non staff la, n ap voye yon gwo kout chapo pou yo. Paske se Kola Couronne ki te reponn nou depi 2 jou alavans, ki te voye bwason pou nou kapab kòmanse jou a. ISM li menm li te vin jwenn nou lendi a. Yo vini, yo voye bwason pou nou. E se 2 enstans sa yo, m ka di, ki sipòte nou, ki ban nou tout brevaj, tout sa nou wè moun yo ap bwè la, dlo Kola Real, dlo Dasani, tout bagay sa yo, se ISM ansanm avèk La Couronne ki ban nou yo. M ka di se nan tout, nou te ekri prè de 160 lèt de demand, m ka di se moun sa yo a ki reponn nou jiska prezan. Men nou vin gen Anialèt ki toujou la ap sipòte nou, Tizo Lespesimenn, e jodi a tou gen yon kominote ki te vin rejwenn ansanm avèk nou pou kapab ede nou, pou nou jwenn yon mwayen pou nou te kapab bay moun yo manje jodi a paske y ap travay, men poko fin gen yon bagay ki sètòp deja. Ebyen ok, ebyen deja nou diw bon travay e au fur et à mesure n ap pale pou nou konn kòman evolisyon an ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm mon frè, se yon sitwayen ki. Alò, medam, mesye, nou tande, pa sèlman gade pou n gade, fòk nou gen enfòmasyon yo de bòn sous. E donk, jiska mentnan, pòt mesye dam yo, yo louvri pou n kapab vin sipòte paske yo bezwen mwayen, yo bezwen sipò pa nou pou yo kapab avanse ansanm avèk travay la, paske travay la, li mande anpil, li mande anpil. Donk, fòk nou retwouve yo, enstitisyon prive kou piblik, vin rejwenn jèn yo pou kapab ankouraje yo avanse avèk travay la. Dayè, jèn yo motive e yo di depi genyen akonpayman, y ap kontinye, y ap kontinye jiskaske yo kapab, jiskaske yo mete pwòpte anndan vil la, e sesi travay pou kenbe vil sa pwòp, medam, mesye. Desann nan, apre.